Donk deja, ou la, se bad boy. M konnen, m konnen Junior e nan zòn nan. Tizè, ti jwèt sa m ap jwe la lekòl. Non, monchè, pa te jwèt menm. Bagay enpòtan. Kòman fè? M konnen Junior e. Sa vle di ou ka rezoud ti pwoblèm sa. Ou konnen mwen pi bon nan zòn nan monchè. Tout sa w bezwen konstwi monchè, m la monchè. M konnen ou konn konstwi batiman sou lanmè. Ki batiman sa? Ou bezwen enjenyè nan batiman. Lè w tande yo di batiman, e pa bagay sou lanmè non men. An batiman moun nan di kounye a ou vin di bagay lanmè. Bon, èske ou pa bon nan enjenyè a vre? Wi men lè w di batiman, batiman vle di kay, maestro. Ou nan lanmè avè m kounya a. Ki bagay batiman w ap vin di la? Enben men, e poutèt sa m tcheke w la menm. Pou ka rezoud pwoblèm nan men w. Pa bay. Èske se yon nèg ki gen djòb la oubyen yon nèg k ap fè m jwenn djòb la oubyen ou menm ki gen djòb la menm? Men menm monchè, ou pa gen kòb, m pa travay pou gen djòb la. M pa travay pou zanmi, ou pa gen kòb. Oh, pa gen kòb, ou fou? An kounye a ou pa konstwi gwo batiman kounye a m pa travay pou ou? Non monchè, e pa sa menm, e pa sa monchè. Kounye a, kote ou gen lajan pou konstwi bagay sa yo? Yo, yon ti bagay byen senp m ap ba w rezoud mwen menm. Ki ti bagay byen senp? Yo, m gen yon ti chanm twalèt lakay la, èske ou ka rezoud sa pou mwen? Ou sou moun menm? E pa nan betiz nèg sa pase moun.